Bonjou tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon an Boston. Si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Epi si nou pa Etazini, nou mèt voye yon mesaj pou mwen oswa rele mwen nan WhatsApp. Videyo m fè pou nou jodi a, se pou m reponn yon kesyon yon moun te poze mwen de paspò yo. Lè yo t ap antre Etazini, ofisye imigrasyon an te ekri nan paspò an non EOS, AOS avèk COS. Epi yo bezwen konnen kisa sa vle di, epi kisa, èske sa ap afekte dosye imigrasyon yo. So, EOS vle di ke ou pa ka fè ekstansyon sou viza w lan. COS vle di ke ou pa ka chanje estatis ou. Epi AOS vle di ke w ap ajiste estatis ou pou w ka jwenn yon kat rezidans. Menm si ofisye imigrasyon an ekri sa nan paspò w lan, li pa anyen, li pa afekte w fè anyen. Pa egzanp, gen moun ki antre avèk viza touris, epi kounye a yo vin marye avèk yon sitwayen ameriken, epi yo vle chanje estatis yo, ou ka fè sa toujou. Gen enpe moun, sitou avèk kowonaviris lan, ki antre Etazini avèk yon viza touris, epi yo vin kole Etazini, yo pa ka retounen Ayiti, epi kounye a yo vle fè yon ekstansyon sou viza pou yo pa nan peyi an ilegal, ou ka kontinye fè sa. Se sèl lwa imigrasyon nou ki ka chanje sa. So, si yon ofisye ekri sa nan paspò w lan, li pa gen okenn diferans, li pa fè anyen, e jis li jis ekri li, men li pa gen okenn, li p ap afekte dosye imigrasyon lan. M swete ke nou renmen videyo sa, m swete ke li ede nou. Silvouplè pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Epi si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, epi nou ta vle pale avèk mwen pou yon konsiltasyon, nou mèt rele ofis mwen nan 508 942 74 97. Si nou pa Etazini, nou mèt rele mwen oswa voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp pou nou ka pran yon randevou. Mèsi.